Hello peeps! Isi se Paola DS. Byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Jodi an nou retwouve nou pou yon lòt videyo ki fwa sa ap yon deba. Tit li se grimèl. Anfèt nou pral pale de grimèl yo. Anfèt se 10 bagay ke nou toujou panse oubyen ke nou toujou aji dè ke nou wè yon grimèl. So, avan ke nou antre nan sijè an, m ap pwofite di an ou menm ki abòne deja, mèsi. E ou menm ki poko fè sa, se gratwi. Peze bouton wouj ki anba ekran an e pa bliye peze ti klòch ki sou kote l lan, konsa w ap okouran pou tout nouvèl videyo mwen yo. So, débutons par le début! Maneno yako mengi sishangai, unajua mimi ni nuks hukatai, namiliki mtonyo na Number one. Mande tèt ou, oubyen mande yo egzakteman èske se koulè yo. Dè ke nou wè on grimèl, premye bagay ke nou di tèt nou, nou mande tèt nou, èske yo wè koulè l? Oubyen gen moun ki gen plis kran, yo vire dirèkteman sou ou, yo mande w, èske se vrè koulè w? Sa se premye bagay ki toujou rive omwen tout grimèl, menm si se ta yon sèl fwa nan vi yo sa rive yo deja. Number two. M pap kontinye an anglè non, m santi m ap varye. Grimèl yo, yo toujou panse ke yo cho. Kòmsi grimèl yo hot, seksyèlman palan, depi se grimèl yo toujou ah sou sa, yo excited. Èske se vre, èske se manti? Bon, m pa konnen, men sèl sa m ka di nou, se ke tout bagay varye an fonksyon de yon moun. M pa kwè ke se koulè po moun nan ki pral vrèman di si l konsa vre ou pa. N'empêche, sa se dezyèm bagay ki toujou pase nan tèt majorite moun lè y ap pale de grimèl. Twazyèm nan se, met linet ekspyè mwen an, bon mwen. Twazyèmman, yo panse ke yo pa renmen benyen e ke yo santi ravèt. Konbyen nan nou, lè n te piti, depi lapli tonbe, nou mele avèk antouraj nou k ap chante? M bliye kòman chante a di, men bon, bagay sa yo. Ou konprann? You know? You know? M bliye kijan chante a di. Men depi lapli tonbe, nou gen bann lo de timoun ki toujou ap chante yon sèl chante, bagay sa yo, depi lapli tonbe, tout grimèl santi ravèt. Sa m sonje l. Bon, ankò yon fwa, koulè po moun pa defini defo yo, kalite yo, eksetera, eksetera. So, mwen m pa vin la m jistifye, m ap jis enonse fè yo pou nou e fè yon ti refleksyon sou yo. Katriyèm bagay ke nou toujou panse de grimèl yo, la se yon reyaksyon. Depi nou wè grimèl, nou toujou, m p ap di tout moun ki konsa, men anpil moun reyaji konsa dè ke yo wè yon grimèl. Yo toujou aji kòmsi l te yon blan. Ou gen pou w ap mache nan lari an, epi tout moun just ap gade w kòmsi w te yon ekstraterès, epi ap gen yon moun, oubyen yon timoun, oubyen penenpòt, k ap soufle sa k dèyè tèt yo tout lan, k ap di konsa, S on blan? Non, seryezman, sa se katriyèm reyaksyon kòmsi oubyen panse ke yo toujou renmen fè de grimèl lè yo gade yo, lè yo jwenn yo nan lari. Pa savwa poukwa, m ap pati nan senkyèm nan. Bon guys, si n tande yon bri dèyè m nan, konnen se Steve k ap manje. Moun ki konn Steve deja yo, k ap swiv mwen, se si ke n ap swiv mwen sou rezo sosyo, se sa fè n konn Steve. E si nou poko ap swiv mwen sou rezo sosyo, m ap mete non an la pou n al swiv mwen sou Instagram, Facebook, omwen n ap okouran de tout aktivite mwen yo, konsa lè m di bagay n ap konn de kisa m ap pale. N'empêche que se Steve k ap manje dèyè a. Zo a gou. Bon, m konnen m nonmen non nan video an, ou pa t oblije fè moun konnen an ki pwen ke w deranjan, ke w anpeche m viv, ke w. Senkyèm bagay, jan m te di nou an, ke yo renmen panse de grimèl yo, se panse ke yo se moun afè bon. Konbyen fwa n ap mache nan lari a? Si m gen grimèl k ap swiv mwen la, pa bay tèt nou manti. Konbyen fwa n ap mache nan lari an, epi moun yo just panse kòmsi, m pa konnen, kòmsi grimèl yo pa konn nan mizè oubyen yo toujou gen lajan, m pa konprann. Yo toujou panse se afè moun bon, petèt panse se moun anwo, etsetera, m pa konnen. Men anpil fwa, anpil fwa, anpil fwa yo panse se afè moun bon. Paske m pa wè sa sa genyen, paske mwen m konn wè anpil moun ap fè bo ki ekstrèmman, ki ekstrèmman kisa m ta pral di la? Brèf. Sizyèmman, Mezanmi, sizyèmman, fò n sispann bagay sa a. Yo toujou ap di, oubyen panse, fanm nwa pi dous ke fanm ki grimèl. Kote sa soti? Hein? Epi dayè, ki bagay dous sa? Non men seryezman, nan sosyete nou an, nan mantalite nou, anpil, nou toujou ap tann anpil mesye k ap di sa, eksetera, eksetera, la, la, la. Depi yon fanm nwa, bagay sa yo sou kabann, yo pi dous ke fanm bagay sa. Toutan. Toutan, e nou konn sa. Sizyèmman anraje, mesye, kanpe sou bagay sa. Fanm nan e pa koulè po l ki fè l, eksetera, ou pa. M panse ke fò n ta fè yon ti rechèch sou mòfoloji. Le truc là, kòman rele l? Sou mòfoloji kò moun nan, bagay sa yo, sa depann de kò l, kwa. Li pa obligatwòman e koulè l ki fè sa ou pa. Epi, m prale nan setyèm. Setyèmman, Analis la sou beat la. Setyèmman, oh wi, setyèmman, se vrè. Oh, se vrè. M bliye met kreyòl mwen yo. Men nanpèch, setyèmman, yo pa janm vle wè on fanm ki grimèl tankou on fanm kreyòl. Konbyen fwa nou konn tande y ap di, ah, vèf ka ki tou pre di, y ap pale de koulè karamèl, eksetera, y ap pale de on fanm ki gon bèl koulè nwa, ki fen, e koka, bagay sa yo, kòman bagay sa di ankò a? Konsa, fanm koka, eksetera. Jamè pa, kòmsi, epi dè ke on grimèl eseye kòmsi mare tèt, mete gwo zanno, kòmsi mete wòb, eksetera, ayisyèn nou yo, m bliye kijan yo rele bagay sa wi, wòb, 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 wòb tay banda, èske se pa kijan yo rele? Men dè ke se yon grimèl kòmsi, yo toujou ap, yo wè l mal, yo pa wè kòmsi se ayisyen yo ye vre, kòmsi nan sans kreyòl, nan fanm, fanm tipik ayisyèn ki kreyòl la, yo pa wè yo konsa. E se vrè, pa bay tèt nou manti. Uityèmman, bagay uityèmman sa m ap fè yon kanpe avè l wi. E dwèt mwen, dwèt mwen ap ban m yon chif, tèt mwen ap di m yon bagay. Ok. Yo toujou renmen panse ke fanm ki grimèl bèl. Donk yo pran fanm grimèl pou bèl fanm. Ce qui n'est vraiment pas le cas. On fanm ka grimèl, li bèl, on fanm ka nwè, li bèl e mon Dieu, mwen menm fwa m konnen m fè kè sou fanm ki grimèl, m ap wè yo de lwen, lè m rive m manke sot tonbe. San bann prejije, e sa m te, konsa m te dwe rele videyo a wi. 10 prejije nou genyen de grimèl. Li poko twò ta m vire tit la. Non men se vre, se yon prejije ke li ye ki pa gen rien à voir, qui n'a rien à voir en fait. M pa konnen. Bon, bref. Antouka, n ap al nan nevyèmman, ki se bagay yo toujou panse de grimèl. M oblije ekri yo, paske m pa vle bliye yo. E kòm mwen te ekri yo nan lòd, m pa vle bliye yo. Nevyèm bagay ke yo renmen panse de grimèl, se ke grimèl pa gen non. Depi w se yon grimèl an Ayiti, ou pa gen non. Anfèt, si, ou gen yon non. Tout grimèl rele grimèl. Ti mango fransik. Ti grimèl, gwo grimèl, e konsa m tande yo rele yo. Grimèl, pitit grimèl, yo bliye non. Depi w wè w se yon grimèl an Ayiti, yo pa bezwen menm pran lapèn di, ey, pitit kòman w rele? Grimèl. Depi yo te wè w wouj, yo wè w nan lari an, grimèl ki ret la, grimèl ki dis la, ou konprann? Ou pa gen non. Dizyèmman, dizyèm prejije, panse ke yo gen anvè grimèl, yo toujou panse ke pitit grimèl lan dwe grimèl. Yo panse tou, si lè w ansent oubyen avan w ansent, m pa konnen, ou bwè te asosi, pitit ou ap grimèl, eksetera, eksetera. Bon, m pa prale lwen pou m al nan fè pil kou de biyoloji, pou m al nan ADN, m al nan jèn, eksetera. Men n'empêche ke se yon prejije e li pa vre. Ok? Ou ka grimèl e poutan pitit ou nwa. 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 Èske m byen di? Nwa. Nwa, nou konprann. Donk se dizyèm prejije ke yo renmen genyen de grimèl. Ok? Mèsi paske ou te gade videyo a, m espere ou te enjoy, ke ou te omwen rekonèt ou nan omwen youn nan prejije ke m sot site yo la. Pa bliye si ou poko abone, pou abone, like videyo a si ou te renmen l, e pa bliye pataje l pou ka agrandi fanmi lan. XOXO! Bye!